Bonjou mezanmi, bonjou moun k ap tande m aswè yo, m ap di yo bonswa. Wè sa, sa se yon travay m fenk antre la, lòt kote a pa t bon m just bay vag. Sa se youn m fenk antre la, sa se yon beny, yon beny prive. La lè ansanm a ekoba sa, sa poko fini, li prèske fini. Sa se yon lòt beny piblik. Wè, sa se yon lòt beny piblik. Li poko fini, men just li prèske fini. Sa vle di pou m te moutre w lè w ap travay Repiblik Dominikèn, al gade sou chanèl la, w ap wè lòt videyo m te lage. Sa se yon lavadò li menm. Sa prèske fini. Sa yo prèske fini. Yo poko fini non, yo prèske fini. Sa vle di pou m te moutre w sa se yon ekoba. Wè travay Ayisyen ap fè Repiblik Dominikèn, sa se yon ekoba. Ou konprann byen sa m ap di w lan, sa se yon ekoba. Sa se yon, sa e kote, se sa e kote yo pral fè pandri. Men ni sa e kote yo pral fè pandri bare nòmalman glas. Bagay serye. Men kijan nou fè kòb la nou menm. M pral moutre w men ni. Sa se sal la. A e sal la, sa se balkon lan. Ou konprann? Nou menm, men kijan nou fè kòb. Ay Ayisyen k ap fè yo. Panyòl pa fè bagay sa yo, men non. Byen moutre w tout sa e raje yo ye. Ou pral kraze fè kay. Apartamento li ye. M pral moutre nou konbyen plant li ye. Sa prèske fini. Li poko fini non. Nan yon lòt videyo, m ap moutre nou kote li fini nèt. Sa yo prèske fini. Ou konprann? Sa yo paske fò yo lave yo, fò yo netwaye yo. Tout sa e Ayisyen k ap fè tout. Ou konprann? Sa e moutre nou, m ap moutre nou kijan Ayisyen ap fè kòb nan repiblik la. Men kijan yo ye. Wè li. Men kijan yo ye tonton. Men kijan yo ye. Lòt konpayi an pa t just swete m, li pa t fè m byen, m just bay vag. Paske mwen m bezwen lajan. Ou konprann? Men kijan yo ye. La pa gen jwèt ladan non tonton. E kòb k ap fèt. Men bagay. Sa yo prèske fini. Yo pa fini non, men yo prèske fini. Fò yo limpya. Fò yo netwaye yo, fò yo repentire yo, yo pral pentire yo, fò yo pentire yo. Ou wè m te moutre nou konbyen plant li ye, 4 etaj. 4 etaj li ye. Wè li, 4 etaj. Men li 4 etaj. Wè li, 4 etaj li ye. Se konsa nou ye nan Repiblik Dominikèn. Alò m ap kite nou ak ti videyo sa. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tout sa e kay y ap fè ladan la nèt. Tout sa nèt e kay. Alò m ap kite nou ak videyo sa. N ap kwaze pou yon lòt videyo lè kay yo fin listo, lè moun ap antre ladan yo. Pa gen pwoblèm. Ay!